Mexico, tande byen, m ap esplike nou byen, pou legal Mexico, gen 2 fason ou ka legal. Se swa w al nan komal, oubyen ou marye avèk yon fanm, oubyen pitit ou legalize w. Lè m mande enfòmasyon komal, se yon pwosesis ki gratwit, ou pa gen lajan ou pral peye. Gen moun ki ale nan komal, moun nan fè 6, 7 mwa, aprè li pa janm jwenn rezilta. Gen moun ki fè 6, 7 mwa aprè li jwenn rezidans, gen moun ki fè 6, 7 mwa aprè li pa jwenn rezidans. Kounye a, men mwen menm ki bezwen legal, e m tande 6, 7 mwa, li pa nan avantaj mwen, paske zòn kote m ye a, mwen pa ka fè foulay, e mwen anonse yon foulay sezon 2, m pa konn si nou te raple nou lè m te di a, m pral bay yon foulay sezon 2. Foulay sezon 2 a, mwen gentan ap panse pou m ale nan yon zòn yo rele Cancun, yon kote ki gen anpil touris, yon kote ki gen tout kalite nasyon m ap bezwen pou m fè sa m vle fè a, yon kote ki bèl, ki sanble ak New York. Men pou m al la, fòk mwen gen rezidans. Lè ga, kisa m fè? Mwen chèche kontwòl moun ki ka fè rezidans. Epi lè m chèche kontwòl moun ki ka fè rezidans, mezanmi, moun sa ap rele m anpil. E, blan ap kole rele m, tout moun yo di yo bare m nan vòlò tou. Ayisyen p ap manke w baz. Vwala, y ap montre m screenshot kote moun ap di, ou gade, ou wè, moun ou pa ta panse wi. Yo di blan yo bare m nan vòlò. Mezanmi o. Ok. Donk sa k vin pase guys, fòk mwen legal. Mwen oblije kontakte moun ki ka ede m legal. Nan moun ki ka ede m legal yo, se moun ki pral ede m jwenn rezidans, men se achte m pral achte l. Jan nou wè m nan la guys, m ap di nou sa, jan l ye a sis kreyòl, m pa gen lajan vre. M toujou di sa nan live mwen. M pa gen lajan, m pa fè lajan nan live. Lejand lan Josma Lawrence ki se bon zanmi m, li konn ap rele m li di bro ou pap vin nan Lig dè chanpyon? Sa kap fèt ou pap vini ou pap jwe ou genlè pè game nan m toujou di brother m pè m pale avèk Stanley Michel tou modèl mwen moun mwen renmen anpil li di frè m sa ou pap panse pou game nan? M di brother m pè m pa renmen bagay sa yo paske m pa gen knowledge pou yo chak moun fèt pou yon bagay m pa gen brain pou m jwe game m konn vin la m fè w ri. Ou kontan epi m desann live la avèk 20 dola. Kòman m viv si w konnen? Sponsor, tankou Elan pa bak. Elan pa bak dèfwa konn vin ak lago lyon tou fò m di sa, fò m di mèsi. E Interstate, menm si l pa voye souvan, men l toujou ka voye yon 500 dola, li di nèg pa, jere tèt ou. Interstate, avèk moun ki renmen m. Bon, m pa bezwen di ki moun ki renmen m, paske lè w bo gason, w chaje fanm. Se sa yo pa vle wè a. Lè w bo gason, w ka chaje fanm ki renmen w, ki vle sipòte w. Donk, m viv de sa, de moun ki renmen m, moun ki apresye m, men show a pa bay kòb pou l bay la. E show a tèlman pa bay kòb pou l bay la, nou konn wè m avèk yon mayo 3, 4, 5, 6 fwa. E se paske m pa genyen vreman. E m toujou alèz avè nou pou m di nou m pa gen lajan. Donk sa k pase? Pou m gen rezidans lan guys, m pa gen kòb pou m gen rezidans lan. M pa gen lajan pou m fè rezidans lan. Men, moun ki te ede m jwenn yon ti kras nan lajan pou m te ka vwayaje a, se menm moun sa ki pral ede m jwenn rezidans lan. Ede m jwenn kòb pou m fè rezidans lan. Li voye kòb. Lè l voye kòb pou m ka fè rezidans lan, kounye a la, m ap eseye chèche moun. Nan chèche moun, chèche moun, gon nèg ki di Ralph, m ap marye w avèk, gon patnè ki t ap fè yon pwogram, misye rele Jimmy, se misye ki t ap fè pwogram Pierre Jean an. Misye di Ralph, m ap marye w avèk yon blan, w ap jwenn rezidans lan nan kèlke moman. M di a, lè m kalkile marye a, m di aprè konbyen tan m ka divòse? Epi m di, shit, si m jwenn yon fanm Amerika ki ta renmen m la vin ban m yon rezidans la. M tou panse sa, m di kaka pral voye wi, kounye a m marye la wi. M di konbyen tan m ka divòse? Li di m konsa, li di konsa, brèf, m pa wè, e m pa ka di w sa non, fò m ta mande moun. M vin santi maryaj la p ap avantaj mwen. Kisa m fè kounye a guys? M oblije m al antre nan lojik achte rezidans avèk ak nesans timoun. Istwa a pral kòmanse la. M vin kwaze yon zanmi, yon foulaye jan m te di l la. Guys,